Nou te konn ekri. Paske m te konn wè l sou Facebook. Mwen te ekri l on lè paske m te wè l poste jenòm nan. Ki jenòm? E ke jenòm sa. Jenòm sa yo di ki fè aksyon an. Ah, ou te wè l te poste l sou Facebook? Li te mete on foto. Wi, wi. Li te poste l sou Facebook. Li te poste l, li te mete foto pa l on bò, epi li te met foto jenòm nan on lòt bò. Ok. Mwen te di l konsa, anfèt mwen annik wè l mete l, lè sa m te nan fakilte m, epi m te gen ase de onn, m te gen entènèt. Mwen annik wè li mete l, epi m ekri l. Mwen di l konsa, Bonswa ma chérie, kòman w ye? Paske li te on jan pwòch mwen, ou konnen akoz li te fè kindègàdenn lekòl papa m, lè fini, lè m te ret nan Siyon, tankou li te ret pwòch mwen. Akoz li gen matant li ki te rete devan lakay mwen, madan Fredo, donk kay nou tou kole, sa vle di se yon moun m alèz avè l. Epi m te di l, Bonswa ma chérie, kòman w ye? Li di mwen trè byen gras a Dye. Mwen di l konsa, èske w fiyanse? Li di m non. M di èske w marye? Li di m non. Mwen di l, wè mwen menm, si m te ou menm, m pa t ap mete foto jenòm nan ansanm avè l sou Facebook. Mwen di l, se paske lè w renmen de nos jours, ou pa janm konnen si pa gen lòt moun ki jalouz de ou. Donk evite mete foto a. M di l li te ka ti sè m, se yon konsèy. Lè ou gon mennaj, se pa yon bagay ki ofisyèl paran konnen. Se pa yon rezon pou mete moun nan sou Facebook. Wi, se sa. Kòm sa te, li te apèn mete l, m pa kwè sa te gentan gen yon minit oubyen 2 minit, li te retire l. Men li, li. Ok, ok madanm, mèsi. Men li te di w ki kote l te kwaze avè li? Non, li pa di m detay sa yo. Se senpleman sa m di w lan, li te di. M te di l e ke l te reponn mwen, l te di m, bon, ebyen ok madanm, mèsi. Men m te wè l mete l. Anfèt, mwen te di l sa pa rapò a yon seyans ke m te viv. Ok. M te gen yon jenòm ansanm avè m, m te mete l sou Facebook, sa te mal fini. Donk, m pa t vle pou l te pran nan menm bagay la. M te jis di l ke evite fè sa, tann li marye. Ou konprann? Wi men sa ka rive ou ka twonpe de vizaj tou. Non, se jenòm nan. Ok. Men ou ta sipo. Se sa m al fè sa nan mwa jiyè a la. E nan mwa jiyè a li te fè sa? Wi. Ben, pwoblèm, pwoblèm. Men èske l te gentan di w ke l te gentan renmen avè l? Bon, li te renmen avè l si l te mete l. Non, li te renmen avè l paske li te mete l'amour de ma vie, yon bagay konsa. Ok. Ok. Ebyen, kòm ou te ba l konsèy la. Men, èske ou te ekri l tou? Wi, wi, m te ekri l. Konbyen mesaj ke w te ekri l konsa? Konbyen mesaj? Mwen te ekri. Se ekri m te ekri l wi. Se pa mesaj m te di sa paske se sou Facebook li te voye l. Se pa mesaj mwen te di l sa. M sur ke mesaj yo la. Ok, m gen wè se paske yo, m sonje m te voye l bay Tati m. Anfèt, mwen te di l sa. Mwen di, Bonsoir ma chérie, li di m bonsoir. Mwen di kòman w ye, li di m, ok, men mesaj li la. Mwen di, Bee, poukisa w met foto a sou Facebook? Ou fiyanse oubyen w pral marye? W ap viv avè l deja? M di, mwen gen yon konsèy pou ou. Fè yon ti swiv avan w mete l sou Facebook. Epi, ou te ka ti sè m. Ban m di w, menm si w genyen l, ou wè l se yon bon mennaj pou ou, kache sa pito, paske medam yo deyò a, e pa jwe. Li di m, ok bebe, mèsi anpil bebe. M di, ok, ok bebe m, li di m dakò ma chérie. Sèlman sa. Epi aprè kèlke tan, li retire foto a vrèman, ou te ba l konsèy la? M ba li l, li pa, m ba li l o menm moman, o menm moman l retire l. Bon, kanmenm, li te tande ou? Wi, li te tande. Li te tande ou, ben, li tande ou, li retire foto a, men li toujou kontinye nan relasyon l. Wi, li te toujou kontinye nan relasyon l. Men li pa t vin sou sa avè w ankò? Non, li pa vin sou sa avè m, li pa pale de sa avè m tou. Ok. Èske ou ka transfere mesaj yo ban mwen? Pou le moman, bon, on jan pa twò fasil. Men, m konn, m gon moun mwen ki genyen l, tati m ki genyen l. Èske ou ka fè l, m ap voye mesaj ba li, m ap di l pou l voye yo pou ou. Non, m ap ekri l. Paske entènèt mwen pa twò bon, m gen dwa voye li pa ale. Men ok, ok, pa gen pwoblèm, m ap ekri li. Paske m pran pou li yè. Bon, kòm ou li mesaj la ban m la tou, an jeneral, m pral ekri li e pou l ban m mesaj la. Se ekstrèmman enpòtan. Wi. Kòm li te gentan afiche l avèk li tou, konprann? Kòm ou di m, li te afiche l avèk li, donk. Li pa afiche l avè m. Sa di, li met foto l on bò, epi foto pa l on bò. Paske se yon kolaj li te ye. Ou fè di m te fè yon bagay egzakteman, tipikman parèy. Se sa ke m te pale avè l konsa. Ah, ou te pran yon kou konsa? M te, bon, se pa yon kou m te pran konsa non. M te gen yon jennonm m te ansanm avè l, m te met foto a sou Facebook. Relasyon an te vin mal fini paske te gen yon mezantant ant yon rapò jennonm nan te vle m fè a paran pa m, ke paran pa m pa t vle. Anfèt, li te vle m deplase, men lè sa a m te etidyant. M te an dezyèm ane, manman m pa t dakò, manman m te di m ke m lekòl, fò m fini avèk sans enfimyè la avan. E ke jennonm nan te di m non, fò m kite lekòl la. M te mande l pou l pale a manman m, sa te mal toune. Donk relasyon an te vin kraze lèd. E aprè, bon, moun ki te wont lan se te mwen, paske m te toujou vle relasyon m kontinye, men piske m te gentan mete l sou Facebook, anpil moun te gentan konnen relasyon an, e ke anpil, anpil moun te konn ap mande m kote li, kote mennaj ou an, men malerezman, sa te mal fini. Donk, se sa m pa t vle rive l, paske m te wè l trè jèn, e ke m te di petèt sa ka rive, ou konprann, ou wè egzakteman kisa m vle di a. Wi, men èske ou te estime se paske l te wè l, kòm ou wè jenòm nan, ou te wè jenòm nan, e ou kontinye wè l tou, e èske se paske l te wè l te bèl ki fè l te kole avè l? Anfèt, wi, ide a se te sa. Lejèman se te sa, men pwofondeman se te jis pa pè ke yo p ap ret ansanm pou lontan. Paske m te wè relasyon pa m nan te mal fini. Ki fè w te mande l? Epi li trè jèn. Li ra, li ra pou renmen bonè konsa epi pou relasyon rete pou toujou. Li ra. Men, kòm li mouri kounye a, e patnè a ka di li pa konnen l. Bon, li ka toujou di l pa konnen l. Ou konn nan ki peyi n ap viv. Tèt chaje. Men, sandout, si w te wè li, se ke gen anpil lòt moun ki te wè l tou. Donk, ou menm kòm ou te pwòch li, ou te pwòch li, epi se zanmi l, ou ba l konsèy la, li retire foto a. Wi, li te al, kòm li te gentan retire l tousuit, sa ka rive pa gen anpil moun ki te wè l, men si yon moun te egzak nan moman an oubyen te konekte sou rezo a, yon moun, gen lòt moun te gen posiblite pou lòt moun wè l. Paske m kwè sa pran, diskisyon mwen menm avè l la ka pran 2 minit, 1 minit, alarigè 2, m pa gade egzakteman, men li retire l tousuit apre. Ebyen, pa gen pwoblèm non. M kontan tande ou epi n ap kontinye pale. Ebyen ok, m kontan tande w tou wi, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. M t ap sonje mande w sou ki kont ou te ekri l, sou ki kont Facebook? Sincère Naïssa. Sincère Naïssa? Wi. Se sou non sa ou te ekri l sou Facebook lan? Men èske w estime li gen lòt kont Facebook tou? Li gen youn, se Sè Evelyne, men sa genlè te lontan, lontan. Li pa ekri sou li? Radio Intrépide? Non, li pa ekri sou li. M pa konnen pou ki rezon, men sa genlè. Men ki vrè non li? Ki vrè non l? Vrè non l se Sincère Evelyne. Ok, Sincère Evelyne. Li t ap fè ki klas? Yon timoun ki te lekòl nan lekòl pa m. Kote l te lekòl la? Li te lekòl li, ok. Nan papa l te, ok, ok. Li fè kindègaden nan lekòl papa m, li fè, m pa. Ok, men e la, nan ki klas li ye la kounye a la? Aktyèlman m kwè an filo, l sot konpoze, l te lekòl lise Jakoumen. Jakoumen. Se Evelyne Naïssa. E, manman m se te marenn maryaj manman l ak papa l. Sa vle di, se yon moun ke, bon, se pa ke nou te konn pale toulèjou, men se yon moun, enfòmasyon m ba ou yo, yo fyab. Paske manman m te marenn maryaj yo. Frè Evelyne, se moun nou abitye avè l. Lè manman l te mouri, nouvèl la te rive bò lakay mwen anvan. Bon, e nèt te manke foul, te kouri, yo bare yo te bare yo bò legliz Katon an, zòn bò kabab yo. E nèt la, sa l te ye l? Gran sè a. Gran sè a. Lè manman l te mouri 12 janvye, se sa e kouri yo te kouri bare matant lan ki ret bò lakay mwen an te rele pou yo bare l bò wout la. Mèsi anpil wi, mèsi anpil. N ap kontinye pale. ok, pa gen pwoblèm. Ok. Bon! Marina! Marina, e Jean Bigot, Jean Louis, e Wisland, e m salye tout moun sa yo. Tout moun sa yo m salye. E bon, nou menm, nou menm ap di w. E nou pa genyen pou nou pè pèsòn. Paske lè n ap di verite a, n ap di l. N ap di verite a klè e san gade dèyè. E se vre wi, e Colmy, m salye ou. Epi se vre, l ap gen yon zanmi kanmenm, l ap di sa kanmenm. Epi se ak Wiska, m salye w Boulout. E Boulout zanmi pa m, Boulout, e Boulout, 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 Boulout. E Boulout degaje ou fè m yon demann sou Facebook. E Boulout zanmi pa m, fè m yon demann sou Facebook. Bon bagay. Bon, jan n te di a, nou menm e se radyo n ap fè, n ap fè radyo kòm jounalis. Lè yon sitwayen kanpe, l ap demanti, l ap di l pa konn demwazèl la, jan pil moun di la a, w ap jwenn yon moun ki te gen enfòmasyon an kanmenm. Bon, nou menm, kòm dyòb nou, nan chache, enben, jan t ap chèche, jan twouve. Bon, e sitwayen, e demen si Dye ve, m ap tann ou e dcpj. Demen si Dye ve, e m ap tann ou dcpj. Ou konprann? Wi, wi, m konn sa. Woziki! M ap tann sitwayen an dcpj.